Pa gen pwoblèm. Èske m ka di w ki kote pou pase pou al Palè Nasyonal san ke ou pa pase nan tou labou, san ke ou pa jwenn kèk pil fatra kòm adrès? W ap ban m 500 dola ameriken. Ok. E si n ta pase sou wout ayewopò a? Sou wout ayewopò a pa gen fatra non frè m. Lè n rive, non, li p ap bon. M pral tonbe nan vant fatra la. Nazon, anvan m pran Nazon, m pral tonbe nan vant fatra. Ok. E si n ta pase pou n vin soti Jeral? Si n ta pase bò Wouko Chavez, devan MSPP a la, e la, e la tout dlo a ye. M ap tann, tann mwen, fò m fè 500 dola. E si n ta pase pa Klèsin? Pou n vin soti pa Fleryo? Pou n al soti pa Jeral? Wi, li ta bon wi. Kafou Rita, Kafou Rita p ap bon vre. Anben, m ka pase pa Petyonvil wi. M ka pase pa Petyonvil wi. Ah! Si lapli tonbe. Antouka, frè m, m pa konprann sa w di a. Kòm m pa konn Pòtoprens byen, m pral lage l sou rezo a. Kenpòt moun ki konnen si gon wout ki egziste, se pa anlè non, pou soti nan Palè Nasyonal, kite nimewo w, m ap fè w ba w 500 dola ameriken. Mèsi.